bonswa tout fanmi m, tout zanmi m, kèlkeswa kote w ye nan mond sa, kèlkeswa kote w ap branche m, kèlkeswa kote w ap branche chanèl Bebe Tasso a, chanèl sa menm ki se chanèl Bebe Tasso a, kèlkeswa kote w ap branche m. Grenn videyo m pot pou ou jodi a zanmi m se kijan pou fè nèg ou mache sou lòd ou. Kèlkeswa jan w vle pou nèg lan mache, kèlkeswa pa ou di nèg la fè pou l fè, kèlkeswa sa ou pa vle nèg la fè pou nèg la pa fè l. Ebyen jodi a m pote l pou ou zanmi m. Kounye a nèg yo se Louis Jean Beaujeu yo ye wi, nèg yo pa mache sou lòd fi yo non. Non. Lè fi yo di a dwat yo fè a goch, lè fi a di a goch yo fè a dwat, lè fi a di devan yo fè dèyè. Men bon m di nou yon pawòl. A vle di fi yo yo menm se vre m konnen nou pa ka mache sou lòd yo avèk 100 pou 100, gen bagay e gen bagay se gason nou ye, men gen bagay tou fòk fi a opilan nan tèt nou, fòk fi a nan tèt nou. Ya. Mwen menm m vin pot videyo a pou kèlkeswa gason. Kèlkeswa gason k ap mal jwe, depi w vle pou gason mache sou lòd ou, fè l mache sou lòd ou ansanm avèk grenn videyo sa m pote pou ou a zanmi m. M pral di w yon bagay. E nèg la vle kite w, nèg la, bon kèlkeswa jan nèg la ye ansanm avè w, tande m byen, w ap sèlman gen bezwen yon boksè sal li, ou di mwens yon eslip sal li oubyen yon chemizèt sal li. M pa mande w mayo, m pa mande w pantalon, w ap sèlman bezwen yon boksè sal oubyen yon chemizèt sal li. Depi w jwenn 2, youn nan bagay sa yo, ebyen majou fasil pou fèt zanmi m. Grenn majou la fasil pou fèt. Men sa w pral fè zanmi m. W ap veye yon lè maten lè w fèk leve. Tande m byen, lè nèg la pati yon lè maten w fèk leve. Fè sa yon jou madi pou mwen. Fè maji sa yon jou madi. Nenpòt nè e. Men sa w ap fè zanmi m. Tande m byen. Ale. Ale nan ti mache pi pre w la, achte ti medikaman sa yo m pral ba ou a. Ale nan, gade, achte yon ti lwil dou pou mwen. Achte yon ti lwil dou. W ap achte yon ti lwil dou. Kou w fini, w ap achte yon ti siwo myèl. W ap achte yon ti siwo myèl. Kèlkeswa jan nèg sa ye, kèlkeswa nèg la te bourik, kèlkeswa jan nèg la pa ansanm avè w, fè nèg la dou, fè nèg la dou. E sa fè tout bagay, gade, tout medikaman m ap mande w la e medikaman pwòp. Medikaman pwòp, pwòp, pwòp. W ap achte lwil dou a pou mwen, w ap achte siwo myèl la pou mwen. Epi w ap achte kole sou mwen. W ap achte yon poud ki rele kole sou mwen. W ap achte yon lòt poud ankò ki rele sa m di se sa. Sa m di se sa. Ann ale. M pa mande w anpil medikaman zanmi m. M pa mande w anpil medikaman. Apre sa lòt bagay w ap achte pou mwen, e yon ti boutèy byennèt. Yon ti boutèy byennèt. Yon ti boutèy byennèt. Dakò? Byennèt. La, m kanpe ansanm avè w la zanmi m. M pa mande w anpil bagay. M pa mande w anpil bagay paske m konnen kòb lan pa fasil. Zanmi m bon m di w. Tande m byen. W ap pran poud kole sou mwen an. Sonje m te di w w ap gen bezwen yon boksè sal nèg la oubyen yon boksè sal li oubyen yon chemizèt sal li. Si yo ka pwòp tou wi, men si yo pwòp m pral di w kijan pou sèvi ansanm avè l. Li ka pwòp, li ka sal. Li ka pwòp, li mèt pwòp, li mèt sal. Pase m pral ba w fason pou sèvi ansanm avèk yo. Gade m zanmi m, w ap pran asyèt blan an, m toujou mande w la zanmi m. W ap pran asyèt blan an. W ap mete poud ki rele e kèt. M manke bliye pou m di nou, bon, m p ap kanpe videyo a. On sèl bagay m ap di nou pandan m ap pale ansanm avèk nou an, gade videyo sa a w ap swiv la, abòne avèk chanèl la zanmi m. Abòne ansanm avèk chanèl mwen. Bon m fè yon ti kanpe pou nou ka abòne avè m. M ap bese tèt mwen, abòne ansanm avèk, m ap bese tèt mwen, abòne ansanm avèk chanèl mwen an epi like videyo a. Like videyo a, abòne avèk chanèl la. Ou fin fè sa zanmi m? Ok, mèsi anpil. Men sa w ap fè. W ap sèlman pran poud ki rele kole sou mwen an. W ap pran poud ki rele kole sou mwen an. W ap mete l nan asyèt la zanmi m, sou non travay la. W ap pran poud ki rele kole sou mwen an, w ap mete l nan, w ap dekachte l mete l nan asyèt la sou non travay la. Dakò? W ap pran lòt poud ankò ki rele sa m di se sa. W ap dekache l, w ap mete l nan asyèt la sou non travay la. Apre sa zanmi m, w ap pran lwil dou a. W ap pran lwil dou a, w ap vide l sou 2 poud sa yo. W ap vide lwil dou a sou 2 poud sa yo. E, w ap pran. On ti tak nan siwo myèl la, m pa mande w anpil. On ti tak nan siwo myèl la, w ap vide l sou poud yo. W ap pran byennèt la, w ap debouche byennèt la, w ap vide l sou poud yo zanmi m. Tande byen, w ap vide l sou poud yo. Epi, w ap chache yon manch kiyè, ou brase l, ou byen brase poud yo, byen brase poud yo. Zanmi m, w ap pran yon balèn tou nèf. Tande m byen. W ap pran yon balèn tou nèf. W ap kòmanse nan bouda balèn nan. Ou wè lè w ap fè mak nan balèn, nan bouda pou w toujou kòmanse. Kòmanse nan bouda a moute. Pase se, gade, w ap sot anba pou moute. Piga w janm sot anlè pou desann. Non. Lè w kòmanse mak balèn nan anlè desann nan, sa vle di ou te nan tèt, ou desann tèt ou anba. Men lè w kòmanse anba moute a, ou te anba, w ap moute. E konsa maji fonksyone zanmi m. Tande m, w ap fè 7 mak nan balèn nan pandan w ap di tout sa w vle, tout sa w vin chache a w ap di l zanmi m. E balèn nan, e lè w pral achte balèn nan tou, achte balèn nan sou non travay la. Tout sa w ap achte, achte l san fè bri. W ap fè 7 mak nan balèn nan sou sa w bezwen an. W ap di entèl, m bezwen pou mache sou lòd mwen. Entèl, m bezwen sa m di w se sa. Entèl, m bezwen depi m pale sèlman pou pawòl mwen se yon limyè pou ou. Entèl, gade, pale di tout sa w vle. Di tout sa w vle pandan w ap fè 7 mak. Pa fè 8, pa fè 6 mak. M mande w 7 mak. Ou fin fè 7 mak sa zanmi m, ou pran balèn sa ou limen l. Ou pran balèn sa ou limen l zanmi m. Ou mete l nan mitan asyèt la, nan mitan poud yo, nan mitan asyèt la. Nou tande m byen? Ou kite l fè yon 5 minit limen. Ou kite l fè yon 5 minit limen. Kou l fin fè 5 minit limen, ou etèn li. Ou wè balèn sa? W ap lage l nan kafou bò lakay nèg la. Kafou k pi pre lakay nèg la. Kafou k pi pre lakay nèg la. Si w pa ka jwenn kafou k pi pre lakay nèg la, lage l nan kafou k pi pre bò lakay ou a. Ok. Epi zanmi m, ou brase poud yo. Byen brase poud yo, byen brase poud yo. Ou wè la? Balèn nan gentan pote mesaj ou ale deja. W ap byen brase poud yo, byen brase poud yo, byen brase poud yo zanmi m. Kou w fin byen brase poud yo, ou fèmen je w. Ou mete w disponib zanmi m. Ou fèmen je w. Gade, men sa w pral di. W ap di, Grande Briji, Grande Briji, Grande Briji, je vous appelle pour vous occuper de mon travail. Exaucez ma parole. Exaucez ma parole, exaucez ma parole. Ou fini zanmi m, ou ouvri grenn je w. Ou sèlman adrese Grann Briji pou travay ou, epi kou fini ou ouvri grenn je w. Boksè sal la m te mande w la, e boksè ap pi bon zanmi m. E pou yon boksè ki pa koulè blan, pase ou pral pase maji a nan boksè a. W ap pran fouk boksè a, kote pla bouda nèg la prale a zanmi m. E ou prale, w ap pran men w, ou pase nan maji a, ou pase nan boksè a. Pase anndan boksè a, kote kò nèg la ap kole ladann, ou pase anndan boksè a, anndan boksè a. Epi, kou w fini zanmi m, ou gen dwa pran yon lòt ti twal ou pase nan kote ou pase maji a yon fason pou nèg la pa wè si boksè a sal, ou konprann? Lè n ap fè bagay yo fè yo an pwofesyonèl. Epi kou w fini zanmi m, gade nèg la ka sot benyen, yon sèl bagay, piga w fin pase l nan boksè a epi pou boksè sa lave. Non. Si boksè a te sal, ou fin pase l ladann, nèg la ap met boksè a tou sal la. Si l te pwòp, ou pase maji a ladann, nèg la pap al lave boksè a ankò. E sa fè lè n ap fè l la, chache yon boksè koulè pou nou fè l la zanmi m. Oubyen si se yon chemizèt, chache yon chemizèt koulè pou nou fè sa. Ou wè, kou nou fin fè sa, kite nèg la mete l zanmi m. Epi, gade, si nèg la mete l nan maten, pase nenpòt la, pase nèg la nenpòt lòd nan aprèmidi. Si l mete l nan maten, pase nèg la nenpòt lòd nan aprèmidi. Ou fini zanmi m, ou fini lontan. Depi w fin fè sa, m fin avè w. Depi w fin fè sa, m fin avè w. Ebyen zanmi m te kontan ansanm avè w. Mwen menm m toujou la pou m ede nou, m toujou la pou m pot pou nou. Yon sèl bagay nou menm n ap fè pou mwen se pataje video m yo ale pi lwen. Epi abòne ansanm avèk chanèl mwen, fè tout sa m di nou, jan m mande nou an. Epi rezilta nou nan de pla men nou. Tchaw! Bon, e pou moun ki bezwen m yo, pou moun ki bezwen m yo, se mwen menm ki pou fè travay la. Mwen menm m di nou sa, mwen menm lè m travay se pou kòb m travay. Depi se mwen k ap travay pou nou, n ap peye m. Men nimewo m anba videyo a zanmi m. Nimewo m anba videyo a, ou gen dwa ekri m, epi si ou vle se mwen ki pou travay pou ou, w ap planifye avè m epi m ap travay pou ou. Tchaw, a la pwochèn pou yon lòt videyo zanmi m, m te kontan avè w.